Bonjour, bonsoir a tout konpatriyòt nou yo ki ap viv nan peyi Etazini, ou di mwen ki an Ayiti, ou di mwen atravè lemonn, kèlkeswa kote ou ye. IFSI, ki se Immigrant Family Services Institute, ki se òganizasyon ki la, ki pou ede imigran kapab entegre nan peyi an, vle vini avèk yon nouvèl emisyon ki rele Konesans se richès. Nou reyalize li enpòtan pou ke nou kapab yon emisyon parèy, paske chak jou nou tande anpil, anpil konplent, nou tande anpil tèt chaje, nou tande anpil kesyon ke konpatriyòt nou yo genyen pa rapò avèk peyi ke y ap viv la, espesyalman Ozetazini. Kòm nou konnen, kite peyi w pou w deplase pou vin nan lòt peyi pa janm yon bagay ki fasil. Lang lan diferan, kilti w la diferan, fason de fè yo diferan. Sa vle di ke nan peyi sa a, yo genyen sa ki rele the do's and the don'ts. Sa vle di kisa w ka fè e kisa w pa ka fè. E se pou rezon sa a ki fè ke nou vin avèk tranch emisyon sa a ki ba w chak jedi n ap prezante li sou tout social media platfòm nou yo, ki ba w n ap envite des experts nan domèn imigrasyon, nan domèn edikasyon, nan domèn sante, ke se sante fizik, ke se sante mantal, n ap envite yo pou yo kapab vini, pou yo kapab pale avèk nou, pou yo adrese diferan kesyon ke nou genyen e tout sa n ta dwe konnen pou nou kapab reyisi nan peyi sa. Yo toujou di Etazini se yon peyi dopòtinite. Wi, se vre, se yon peyi dopòtinite ki ba w ou gen dwa vini san anyen, epi nan yon ti espas tou piti, ou gentan chita, ou gentan ap degaje ou, ou gentan ap pran swen tèt ou, w ap pran swen fanmiy ou. Sepandan, pou ke w kapab rive reyisi vrèman nan peyi sa, li enpòtan pou konprann peyi an, pou konprann lwa peyi an, pou konprann kòman peyi an fonksyone, kisa w ka fè, kisa w pa ka fè pou pa tonbe nan kontravansyon avèk lalwa. Pa bò isi, yes se yon peyi dopòtinite, men yo di se yon peyi tè glise. Nenpòt ti fo pa ke w fè kapab lage w atè. E djòb pa nou, se pou nou akonpanye w. Djòb pa nou, se pou nou kapab edike w yon fason pou pa oblije fè fo pa. Trè souvan fo pa yo, se paske nou pa t konnen. Se sa k fè emisyon sa rele Konesans se richès. Nou espere ke w ap souskri, gade pou wè anba kadran w lan, w ap souskri yon fason pou pa rate okenn pati nan emisyon an. Paske chak jou n ap vini avèk des experts ki kapab adrese diferan kesyon ke nou genyen. Ke se travay, ke se timoun yo, lekòl yo, ou menm ki adilt, ki vwa ou kapab swiv pou al retounen lekòl, pou kapab jwenn de travay ki ede w, kèlkeswa sijè a, o nivo de relasyon youn ak lòt, madanm, mari, manman, papa, pitit, frè, sè, zanmi, nou vle adrese tout sa yo yon fason pou n kapab akonpanye w, pou n kapab ede w. Nou espere ke chak jedi, w ap branche, w ap swiv nou, epi w ap pataje link lan avèk tout moun ke w konnen, yon fason pou nou kapab anvayi planèt la avèk bon jan lenfòmasyon ki kapab ede w avanse. Ankò yon fwa, Doktè Gabo de IFSI USA, byenveni nan Konesans se richès.